Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m pote yon video m panse ki ka enterese nou, kote ke m vin pale n de yon gran atis ayisyèn ki se Niska, pou m di n kiyès li ye, ki kote l fèt. So n ap di si w apresye sa n ap fè a, bay nou yon like, epi si se yon nouvo moun k ap gade video chanèl la, abòne, kite yon kòment pou nou, pou w ka ankouraje n pote plis video pou ou. San pran tan, n ap antre nan video a pou n ba w plis detay de Niska. Vrè non l se Niska Garout, non atis li se Kanis. Li fèt 27 septanm 1993, sa vle di li genyen 27 an. Li pase anfans li Ayiti, nan yon vil ki rele Petyonvil. Niska se yon fanm dafè, mannken, grafis, e li se yon pasyone de mizik. Kanis konnen yon move vi paske papa l se te yon gwo dilè dwòg, se te manman l ki te toujou chèf fanmi an paske papa l te toujou absan. Malgre yo toujou konn ap fawouche l, men l te toujou kwè nan rèv li ki se devni yon gwo atis. A 13 an, li te kòmanse ekri mizik. Mizik li te konn ekri yo, se rap yo te ye, paske se mizik sa yo li te konn tande tou e se yo menm li te renmen. Li ta pral rankontre anpil gwo bagay akoz de bagay papa l te konn fè yo. Li te vin kite peyi a, l al fè etid klasik li USA. Aprè plizyè ane detid, li ta pral diplome nan art avèk maketing. Aprè tout etid sa yo, Niska te deside tounen Ayiti pou l kontinye rèv li, malgre li te gentan soti plizyè mizik an anglè. An 2014, li ta pral fè premye aparisyon l avèk yon mizik ki te rele Vire Won. Se mizik sa ki te trase chemen siksè pou Niska. Aprè mizik sa, anpil moun t ap chèche konnen kiyès ki Niska. Ane 2015, se te yon ane li pa t pwodui anyen menm, li pa t lage okenn mizik, se te yon ane blanch. Nan 2016 la, Kanis ta pral soti premye mizik sosyal li ki te titre Nou Kanpe Dan Bang. Li te fè anpil hit, se youn nan mizik ki fè plis hit e menm ane 2016 la, se ane ki te pi triyonfe pou Kanis, li ta pral lage pi gwo hit li nan karyè l, ki se M pa konn anyen feat Izolan. Mizik sa ta pral fè top 5 pi gwo hit nan an Ayiti. Aprè bèl ane 2007 sa, Kanis te kontinye frape e l te afiche anpil kote. E li te patisipe nan anpil gwo emisyon tankou Carel Ped, Pi lwen ke zye, avèk anpil lòt ke n pa site ankò. Pou ane 2007 la, li te deside lage premye albòm ni ki te titre Enèji, ki te gen anpil gwo atis sou li tankou Rutshelle, Baky, avèk anpil lòt ke n pa site pou ou. Albòm nan te gen anpil gwo hit sou li tankou Vèvè Lokal, Bagay Malè Nèt, lòt gwo ankò ki se Atè. Aprè gwo albòm sa, li te vin gen yon gwo pwoblèm nan karyè mizikal li ki se chanje non l, paske te gen yon rapè fransè ki rele Niska ki te gen menm non avè l, li te deside chanje l pou sa. Malgre tout popilarite li te gentan gen avè l, non Niska a, men li te deside chanje l. Anpil fanatik te fache paske yo pa renmen non Kanis lan. Men li pa fasil pou 2 atis gen menm non sou menm mache, atis sa yo ap difisil pou evolye ansanm. Se swa youn evolye oubyen youn tonbe. Se sa k fè l te chanje non l an Kanis kounye a. An 2017, li te pwomèt fanatik li yo pou l te featuring avèk anpil gwo atis, pa egzanp Cardi B e anpil lòt gwo atis toujou. So, 2020 an menm, Niska reyalize anpil gwo bagay nan karyè l paske li patisipe nan anpil gwo entèvyou tankou Planèt Rap an Frans. Anpil gwo atis pase la tankou Maître Gims pase la, Dadju pase la e lòt ankò. Niska fè anpil gwo hit an lan 2020 an tankou mizik li ki genyen sou mache a la k ap byen mache ki se TikTok, Denigre e anpil lòt toujou. So, se sa n te pote pou ou de Kanis. So, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Mèsi paske ou te abòne, ou te like, ou te kite yon kòmantè. Tchaw, à la prochaine.